Laser on the beat. You the A1. Shit, mesye, sa fè kèk tan wi, mesye, m poze m la pou kò m, m pa wè pèsonn non. Bagay yo kòmanse ap byen domine m la, m pa ka sipòte non. Menm tètè, m pa janm wè tètè, mesye. Wè lavi sa, mesye. Kòmanse ap byen domine la, wi. M pa konprann sa k ap pase m la non, mesye. Shit. M gade, m gade, m gade pase. M pa konprann sa k ap pase la menm, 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 jamè non. Ti mesye sa yo ap pale de yon lajan men, yo dekouvri men, pa yon dyab men. Mesye pran kontwòl lajan sa men. Jodi a m pa ka pa sou kou menm, m deja sou kou deja men. M ba yon bwèt pou m wè sa. M rele misye menm. Fè misye pot lajan ban mwen nan men l menm. Fò m kòmanse jere bagay yo wi, shit. Bagay yo kòmanse twò grav la. Sa k pase konsa menm? Kòmanse pa ka sipòte wi. Kòmanse pa ka sipòte vre, Bondye. Ay, yon moun rele m la, m gade kiyès sa. Alo. Yeah, e mwen wi, sa k pase? Kiyès ou ye? Sa k ap pase la? Kòman sa? Sa k ap pase konsa? Eh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, dakò. Sa k pase menm? Ya. Shit, koulye w ap pale bagay la, sou dyab ou menm. Fò avanse, fò avanse, fò avanse devan. Lajan nan men. Yeah, shit. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Non, kòb dòdò pa ka pèdi, fò m al kot dòdò. Non, kòb dòdò pa ka pèdi konsa, fò m al kot dòdò. Shit, shit. Se vòlè a gen lajan nan men li epi tou mwen menm m ap manje, m ap benyen chen. Oh! Sanble tout kòb sa ti vòlè a te gen nan men l menm, li t ap ouvè kò l konsa? Wouyy shit man, premye fwa m ap vòlè m jwenn lajan konsa man. Shit man! Se la menm k ap vini papa. Pase lè w fin fè yon kou konsa a dwa. Oh shit, m pa janm wè Black non man, fò m al wè kote m wè Black. Pase ke yon ti lajan Black ban m avanse man, lajan an fini man, fò m ta tcheke yon ti lajan toujou man. M gen madanm mwen la m bezwen kòb m pot ba li, fò m ta wè kote m wè Black man. Ti bro, kanyate. Black, Black! Alo, oh, e sou nou m ap pale la, lakay ou m ta pale la wi man. Lakay ou ta pale, bon mwen k pale lakay ou. Men lè a fin rive sou mwen menm. Se lè manzè a fè krèy pou mwen. Shit, man. Kòman manzè ap soti? Kèt. Manzè dwe ap soti la menm. A byen menm dò. Hey, hey. Dolores, sa tou sa m sot fè la menn. Hey, gwa, bon bagay, diab tonbe menn, diab tonbe. Pa di menm. Oh, nou poko kwè nan sa di sa menn. Oh, montre m. Mwen ta renmen yon bagay menn. Ou pli pwisan menn. Pa Ti koulon! Shit, man! Tèlman sa k sot fèt la, la! Misye ap zòzò, man. Jwenn misye la, man. Bon bras. Ah, bon bras, monchè. Respè, man, respè. Alèz, man, alèz, man. Respè. La, man, ou wè sa m ap di w la, man. Kòb ou ban m avantyè a, man, kòb la fini, man. Madanm mwen la, l bezwen kòb, man. Ou wè sa m ap di w la, man, l bezwen kòb pou l bay madanm mwen. Sa k ap pase misye la, man? Yo, m pa ba w manti, papa, gon bagay ki sot pase m la, man. Yon bagay ki sot rive la, granmoun, m p ap ba w manti. Pandan m chita lakay la, m ap panse avè w, guys. M ap nonmen non w, m ap di m ba w depi lòt jou, man. M ap pale, bagay, ou konn sa m di w la. Epi, telefòn mwen sone, m pran telefòn nan, m konn se yon zanmi m k rele m. Epi yon moun m pa renmen rekonèt. Mwen pa, apèl lan monte, man. M jis pran l, ou konprann sa m di w la, wi. Epi, lè m gade m tande yon moun ki di alo, m di alo. Epi pandan m di alo, moun nan di Black. M pa konn kilè moun nan fè konn non m, kòman l fè konn non m menm. Moun nan di Black, kote w ye a, kite kay la, sòti tande bay, paske li pa bon pou ou la. M sezi, m etone men, m mande kòman moun sa fè konnen m, li di m kite kay mwen. Èske w konprann men? Vrèman vre, m rantre anndan men, m pran, ou konnen m pran e lajan k pi enpòtan men, m pran l. Nan ti bwat la pou m sòti baz. Lè m ap sòti, m tande moun ki rele Black, kanpe la men. Yo, m sezi baz. Lè l di kanpe la, m sou vire. Yo. Ah, monchè, m ap pran, m ap ba w 75, men m ap pran 25, men sa k gen menn. Ou pran 75, pou m pran 75 pou w pran 25? Kòman sa? Mwen ki te mete w sou kou yo. Menm se yo ki te mete m sou kou menn, e yo ki t al dèyè l menn. E gran may mwen met nan lari m pran laj. Bagay la menn, w ap pale kabadja la. Kòman m pale kabadja a menn? Sa w fè l? Kòman m al pran l nan baz la menn? Kòman m al pran l nan baz la? Hey, Dadoun! Sa pi jèt la baz. On fanm ankò wi menn, on fi. Lè m vire baz, m konnen e jwèt. Moun nan di, depoze sak nan men w la atè. Pwente zam li sou mwen baz. Depoze sak nan men w la atè. Epi vrèman vre baz. Ou konnen e zam baz. M pa ka kapon la menn. Ou sa m di la e zam tou depoze l atè. Sa misye ap di m la e? Sa k ap pase la e? E pa mwen k ap esplike w menn. Non, on fim w ap esplike m la oubyen kèl kote? M pa konnen. E nan blag ou, m pa konprann. E ou mwen k nan fim la menm. Ki non fim misye ap esplike m la? Tande non papa. Epi m met bagay la atè baz. Epi manzè di m leve men m. Men leve men m ou konnen, e zam baz. Epi l di m vire, pandan m vire baz, manzè pran afè l. Nan sa m di w la, li pran bwat la l ale baz. E li pete kri. M pa ba w manti granmoun, bagay la tèlman fè m mal. Yo, m tou ap chache rejwenn ou menm pou m ka eksplike w sa k pase a. Sa w ap di m la Black? Nan blag ou yo oubyen tout bon? Kòman nan blag la? M ap pase w la ti granmoun, timoun mwen ye menn. E granmoun ki nonm wi baz. E mwen m toujou pran pòz timoun. M pa kwè w ka nan tout bon baz. Genlè e nan blag ou ye baz. Kòman sa, sa k ap pase w la menm? Yo, sèman pou m fè menn. Bay cheri. Kòman pou fè sèman? Kòman pou sa w pran menn? Kote yo te ba nou lajan menn? Ou pa konn kote yo te ba nou lajan trè byen menn? Kòman sa? Èske yon lajan ou te nik genyen, ou te nik chwazi genyen pou tèt ou, ou deside ou pran lajan? Alèz menn, men m konnen lajan pa pèdi konsa menn, ou konn sa m di w la wi. Si se yon lajan m te travay pou li, nou te ka jwenn. Bondye te ka ban nou rekonpans. Men, m pa ba w manti papa, lajan sa pa jwe. Si se Bondye ki te ban, ki te ba nou lajan sa, li te a fòs fè nou, nou te ka. Antouka Black, Kòm se ou ki te mennen m al pran lajan, sa m te gentan fin gaspiye, m gaspiye, m pa dwe non, e ou k dwe lajan w pou kont ou. Ok, ri pou mwen. Yo, e bay, e bay sa w ap di la baz, m oblije ri. Sa w ap fè m konprann la baz? Non, oh, e pa ou ki t al pran lajan pou kont ou. Oh, ou pa vin pou jwèt non, ou pa vin pou jwèt. Bay se. Dadoun! Depoze sa atè. M ap fè nou kite ti visye men. M ap fè nou kite ti. Depoze sa atè. Visye. Se bagay visye sa m rayi avè nou an. Vòlè. Vòlè. Bon entansyon manmzèl menn. Sa w tande a la m anfas nou gen pa manmzèl yon ti visye l te ye menn. Sonje sa menn manmzèl gon vo visye m plen tèt li menn. M ap tann li menm a twoup li yo papa. A an afè a visye. Kèt menn gad kijan m mal jwe menn. Ah pa t panse manzè se yon kriminèl li te ye non menn. Shit. E malerezman tou m bilye m pa mache a zam mwen sou mwen. M ap rive sou manzè kanmenm. Manzè gen pou l wè sa m ap rive sou li. Shit. La men nou konn kote nou te pran lajan an, m di la nou konn kiyès ki te ban nou. Nou pral kote nou te vini an, nou pral chanje nou pou n al kote baz, pou n al kote moun nan. Bon antouka m di w sa m te gentan gaspiye, m gaspiye l. Ou gaspiye l epi ou ka pran l tou wi. Ou gaspiye sa w te gaspiye ou ka pran l. Apre sa w ap fè men, nou pral chanje w menn. Alèz wi nou pral chanje w menn. Tou pase nou tounen men, kòm se lakay ou nou pral. Jodi a fè 8 jou depi Tètè soti. Tètè pa janm antre. E l kite kay la konsa. Li pa konn sa m manje, sa m bwè. E nou pa sou anyen, nou pa sou anyen non kay, grangou fin tiye moun nan kay la, m pa konn sa pou m fè. Jodi a yon dènye desizyon m ap pran a Tètè. M ap tann li vini, m ap tann li vini, m konnen yon jou fò l parèt. Fò l vin la, fò l sonje kote l te soti a. M pa ka gade bagay sa konsa, m pa ka gade l konsa, non. Fò m konn sa pou fè nan kay la. Gade yon kay yon moun ap viv. Gade, gade kote m ap viv. Bon, si m gon moun ki vin lakay mwen la, kòman m ap resevwa l? Non, fò m pran dènye desizyon a Tètè. Fò m pran desizyon a Tètè. Bagay la pa ka fèt konsa. Bagay la pa ka ret konsa. Bagay yo pa ka fèt konsa. Bagay yo pa ka fèt konsa. Kiyès? Ki moun? Moun nan m di kiyès wi? Tètè! Oh, Tètè antre non. Oh cheri. Ey Koko. Sa k pase w bebe? Kiyès ki bebe w la? Oh cheri, sa w genyen? Sa m genyen? Ou pa wè sa m genyen? Sa w genyen cheri? Ou pa wè sa m genyen? Oh, ou pa t konsa bebe? Jodi a fè 8 jou w soti isi a wi. Ou pa. Bonswa madam Julie. Bon mwen cheri. M pa wè w menm non. Ah ou konnen mwen la m nan lari a la m pa pase lòt bò a prèske kote w ye a bò lakay ou a menm. E kòman tout bagay ye menm pou pè a ou menm ansanm avè w? Tout bagay anfòm wi, depi m maten m pa wè pè Tivis ap chache l. Depi lòt jou m pa wè pè Tivis l ap chache bèt yo nan mòn yo kòmsi èske w pa wè pè Tivis? Depi lòt jou w pa wè l. Bon, mwen menm m pap ba w manti mwen wè pè Tifi. E men m pa panse si l pa antre lakay li menm, li pa antre kòman sa k pase? Non, donk li soti, mwen m pa wè l depi lòt jou kounye a m ap chache l m pa ka wè l. Ah bon, mwen menm mwen wè pè Tifi. Pè Tifi gen yon bagay l ap regle ansanm avè m, l ap chèche. Ou konnen, akòz fanmi m te fin mouri, apre yo te fin mouri, se li menm ki te ede m a tout sa k t ap pase nan lavi m. Li gen yon afè, yon richès e ki gen nan fanmi m, mwen pa konnen, se li menm ki konnen ki kote li ka fè m jwenn li, kòman, pa ki, paske w konnen, m timoun nan bagay sa yo e ke m pa konnen ki mwayen pou m fè, pou m ka jwenn li, men. E se li menm ki t ap ede m depi lòtrejou vrèman m te wè l pandan l t ap pral chèche bèt yo. M te jwenn ansanm avè l epi li te tou fè wout l ansanm avè m. Mwen m panse l te tounen. M pa panse pè Tivis te ka al nan lòt bagay, m pa di nou bagay sa yo paske sèvant Bondye l ye. Ankò. Ou pa ret isi ankò. On kay moun ap viv. Gade eta on kay m ap viv. Si on moun vin lakay mwen la, sa m ap di, sa m ap fè? Poukisa cheri? Tande. Kiyès ki cheri w la? Mwen k cheri w la? Ah tande bebe. Si m te cheri w, ou t ap mete bagay nan kay la, met lajan nan kay la, mete manje nan kay la pou madanm ou manje. Bebe. Mwen cheri w. M konsa m pati vre bebe m soti e defans lajan m t al fè cheri m pa jwenn si m pa jwenn. Si w pa jwenn, enben ou gon desizyon. Jodi a la dènye jou. Dènye jou swa mwen menm m debouye m pou m konn sa pou m fè si pou m chache yon lòt nèg ki pou ede m mwen menm m pa ka viv nan sitiyasyon an. Poukisa cheri? Pa fè defans lajan m pa jwenn non cheri pa di sa monchè. W ap fè defans lajan, m di w konvèti ou pa vle konvèti. E nan Bondye k gen lajan ou pa vle konvèti. Ah cheri m pap baw manti m poko ka konvèti kounya cheri. An ou poko ka konvèti degaje w banm kay la. Ou wè sa map diw lan nap gen kòb. Kòmsi moun legliz mwen ye, kòmsi ou konnen moun legliz toujou ap mache legliz, e mwen m pa panse se te konn nan fè bagay vodou. Ah! He! Ou pa konn sa? Bon, m te konnen. E si m konnen m pa t konnen tou, m pa t ap prèske kouri di sa konsa non, paske m panse w konnen, paske pè a vrèman eveye nan sans sa, paske si m p ap ba w manti, li ede m anpil. Pou eta m te bon, ou wè m pa janm pase bò lakay ou, m tèlman nan sere m nan kouri, e ke bandi dèyè m, m pa vle pou yo pran m, pou yo jwenn mwen nan lari a, pou yo pran m, m pa mache lib. Se jis m gen dwa gen randevou avè l, m al jwenn ansanm avè l, dja ki fè m ka sòti. Men m pa sòti prèske, e li menm ki ka ki montre m chemen yo. E ke, ou konnen, ou se fi, li se gason, tout moun gen pati pa yo. M p ap ba w manti, eseye pèsevere nan sa w ye a, li menm tou. Si l pa, si w ba l konsèy li pa vle, ou ta vin bay konsèy pi devan, li pa ta vle pran Jezi a. Ou menm, travay pou. Bon, donk, mwen pa renmen sa, kòmsi mwen menm toujou ap ba l levanjil la. E mwen menm toujou al legliz, kòmsi la se, m pa konnen, m pa kwè si te la nan vodou deyò, kòmsi an kachèt, bagay la fè m mal nan. anpil. Men, ou konnen, tout moun gen volonte pa yo. Antouka, madam Pè TV, sa ke m ap fè, ban m nimewo telefòn ou, epi pou m kapab, nenpòt lè m wè l, pou m ka rele w, paske mwen menm m ap wè l. Ou konprann sa m di w, paske m gen randevou ansanm avè l, m gen pou m wè l. Si m pa ta wè l, m ap fè w konnen. Si m wè l tou, m ap fè w konnen, dakò? Ban m nimewo telefòn ou. Non, ma chérie, m ap ba ou kanmenm. Ok. Dakò. Antouka, depi m wè l, m ap fè w konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò, ma chérie. M kontan wè w wi, cheri. Dakò. Fò w di m sa w ap fè. Fò w di m sa w ap fè. Fò w di m sa w ap fè. Si pou m chache yon lòt moun ki pou ede m, fò m chache yon lòt moun ki pou ede m, paske m pa ka viv nan sitiyasyon sa. M pa ka viv nan sitiyasyon sa. Grangou fin touye m non kay. M prèske mouri non kay. M ap dòmi non kay pou kont mwen. E m gen mari. Poukisa m gen yo? Oh bon cheri. Ou gon fòm zanmi w ap fè. Cheri ou pa bezwen pale anpil cheri, ou mèt relax. Apati de jodi a sa pap pase konsa cheri. Ou wè sa map di w la, ou mèt close ou, ou mèt poze w. Apati de jodi a sa pap pase konsa, map soti m pral chache lajan kote lajan, kote lajan ye cheri pou nou viv. Ale, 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 ale. Fè m pa wè w, fè m pa wè w la. Pa gen pwoblèm mon amour. Ou pa gen lajan pa tounen nan kay la. Pa tounen nan kay la. Gen de gason moun gen, m pa konn poukisa l gen. Kèt mesye! Gade lòt jou kote m pati m al nan dyab pou m pran kòb pou m vin bay madanm mwen lave, men m antre san kòb la. E m gen angajman sou tèt mwen toujou. Ok, m pral kote Black, fòk mwen rantre a lajan nan kay la, fòk nou rekipere kòb la. Antouka lavi an, ann ale. Humm lavi pap di. Ok, lè sèvis mwen rive, bon m al nan sèvis. Paske chita lakay la pa bon e pou kont mwen m nan kay la. Fò m chache sandal m met nan pye m m al nan sèvis. Kot pè TV dwe ye la mezanmi? Pè TV! Pè TV! Avan m ale la, bon, si m pa, m pa ba nou manje, m ale, m al kite nou, m ap rele nou, nou pa vle. Pipipipipipipi! Mwen kraze. Depi lòt jou m pati la, konsa moun yo anba a frè mwen, y ap bay tèt yo pwoblèm pou mwen. Toulèka, m pral antre nan bitasyon an pou m fè gran Èzili konnen m ale. M ale kite nou, paske mwen, m pa wè nou. Bon, m ap oblije al nan vil la, m pral pale a Èzili Dantò pou m konnen. Oh, mezanmi. Mezanmi. Anmwey pè TV. Mezanmi banm ranje pou ou pè a. Oh Bondye. Tèt chaje. Wè depi lòt jou m a yon sèl rechanj nan. Okontrè la frè m se desann m ap desann e pase m ap pase nan bitasyon an pou m ka fè konnen m prale. E depi lòt jou madanm nan pa wè m, m konnen l gentan ap bay tèt li pwoblèm la. Ale m prale. Bon, pandan w di sa menm se chèche m ap chèche w. Gen pwoblèm? E sa k fè se jous la, non pa tèlman pwoblèm ki gen, se la m vini, m vin chèche w pou m wè si m wè w. M wè madanm nan, e avan yè m wè l, li di ke li pa janm wè w pè TV. Sa w fè konsa? Ou genlè pa antre. Depi jou w te wè m nan, lè m ret nan rayi al pi bon, yon pakèt vye bri nan bouk la, limyè ap anmède moun, vye kouran, bagay, m tande bri nan mouda moun. Lè m ret nan rayi a, marigwen sèlman ap fè, ap chante akòdeyon nan tèt mwen, m santi m pi byen. Men mezanmi pè TV e pa konsa pou lage madanm nan ou konnen se fi li ye e li dim ke li al legliz oh mwen m pat konnen si w pat dil afè de bagay mistik lan m te pale sou sa avèl bon sa i genlè Sa w fè? Men non pè TV se pa fòt mwen mwen m pat konnen mwen konnen l konnen. Marie Joseph Letè Madanm nan ap mete m deyò wi. Li dim konsa li pat plede pale m de levanjil levanjil se sa mawon an wi. E sa l dim e sa l dim mwen menm mwen menm m pat konnen m pa kache di w sa. Sak fè w menm ki fè w al ouvè bagay sa nan bouch. Men non li di w se ou menm kap fè piwèt ansanm avè m pè an se pa mwen. Se pa fòt mwen. Madanm nan pa vle tande wè m vin pati la pou m wè si Dantò a ban m yon ti kòb. Sa vle di pandan Dantò pou Dantò ban m ti kòb la men si madanm nan konnen l pap ban mwen l. Jan w wè jan w wè l ye la jan madanm nan ap pale a li gen dwa pa kite w. Men sanble wap gen gwo pwoblèm vrèman wi pè TV. E mwen menm se ou ki edem. M pa pral ankò. Non pè ou pa ka pa al ankò. Non mwen gen la m pap ka antre lakay la avèk madanm nan non. Se pou sa m mawon an wi. Wap oblije, wap pale avèl e gason ye o pè a. Konsa. Pa bliye m te di w. Jan m konnen w jèn jan pè a. Men ou konnen men depi lontan. Depi lontan m konsa men. Epi sa wap fè konsa. Dabò fò m chache lavi pou bay moun nan. Epi sa wap fè, nap tou fè wout la. Nou pral, m prale men kèt. Mwen di madanm nan pou m ta, fò m ta achte yon ti twonpe koyòz pou li. Men achte yon ti bagay pote pou li, ou konnen. Ou konnen e fanm li ye, pou fè kè l kontan, paske m pale avè l nan fason, m pran nimewo telefòn li, m ap rele l pou m fè l konnen m wè w. Antoulèka, pa gen pwoblèm, m ap desann, m ap kite bitasyon an, m ap desann ankò, paske gen yon gwo bagay k ap pase nan lakou a, m pa ka konprann. E sa l ye la? Paske yè swa, e, denmon an di m konsa, e, dyab la di m konsa, fòk m oblije pran plas chèz paske moun yo anmède l twòp. Li bezwen san koule, lè moun yo vini, Ebyen, moun genlè vin nan pye l la. Moun yo ap vini, bon, wè, e pou wè bagay, boutèy, yon pakèt radòt, moun yo ap vin la. Vrèman vre, pa t gen bagay sa yo la, pa t gen yo. Yo konnen gon richès, e. Li di m kounye a fò m pran plas chèz. Pase fò lè moun yo vini pral gen san koule anndan, anndan richès. Men kòman bitasyon an ye, moun yo ap plede vin la, gon pakèt moun. Men m konnen Èzili Dantò ap manje yo, m pral pran plas chèz semèn nan, m ap oblije kite lakou madanm nan, pase sa k fè m ap kite kay la. Bon si m ap sèvi. Yo p ap kapab vrèman, men ou konnen. Antouka pa gen pwoblèm, nou p ap pale pi lwen, n ale, n ale. Nou prale, paske fò m al wè madanm nan. Fò al wè l, fò al wè l, pè a, ou lage madanm nan twòp. E pou bèt yo m te sere vye branch bwa sa yo. M lage yo la, m ale. E, n ap wè. E, pa gen non peyi la. Kòman w te pase menm aprè ou t al dòmi? Ou pa fè vye rèv bagay? M fè rèv, m wè manman m ki vin pale avè m an palan de afè richès nan. Non, m te di w sa w konnen m pa ka bay. Pitit mwen, kòman w ye? Bonswa tonton, kòman w ye? Mwen anfòm, Keyla, pitit mwen. E pa depi lè nou ap sòti ansanm avèk pè TV an, ou disparèt, nou pa wè w epi kounye a, m pa janm wè w menm tonton, kote w te ye? Pitit mwen, sa mwen pa ka konn konbyen jou m gen depi m nan raje a, m pa janm ka rive lakay mwen. Mwen m te gentan pè, mwen m panse se kèk bagay ou genyen, mwen panse w mouri, mwen pa konn kisa pou m fè. Menm mwen pitit mwen jiskaprezan m poko janm ka di w ki kote m ap viv nan ki mond. Paske depi jou a, yon lespri genlè pran m, li detourbouyon m, m pa ka di w ki kote m ap viv, m pa janm rive lakay mwen. Mezanmi, m sezi tonton, m sezi. Menm dòmi m pa dòmi. Kòman w pa dòmi? E sa w manje? Menm dòmi. M pa konn sa m manje. Genlè nasyon yo ki ban m manje, bagay sa yo. Se kote pè TV m anlè a la. Epi kounya m ap pase desann pou m al lakay la. Kounya ki fè m wè w la. Si m pa t nan lari a, m pa t ap wè w. Kounya la konpè TV, m pa janm gen nouvèl konpè TV. M rele l, m pa konnen genlè se nan dòmi m wè l. M pa konnen paske. Antouka konpè TV pa gen anyen. Trè byen. Sèlman m te wè madanm li ki t ap plenyen paske li pa t janm wè l depi lè w wè nou kontre a. E oparavan, li pa janm al lakay li. M te eseye ale anlè a, paske ou konnen si l pa antre lakay li, m pa konn kote m t ap jwenn li aprè de anlè a nan bitasyon. Lè m moute nan bitasyon an vrèman, m jwenn li. Epi m di l pou l al chèche wè madanm nan, pou l al satisfè madanm nan, paske madanm nan ap plenyen anpil de li. Aprè sa, di m afè bitasyon an, mwen, m pa konn kote m ap viv jiskaprezan. Antouka, tonton, nou t ale, tout bagay te pase trè byen. Angisa menm, e m te menm wè richès la se pran paske m pa ka pran, m tande o, m pa ka reskonsab li, m pa gen ase kapasite pou li, e sa k fè. Mwen m mete nan tèt mwen genlè pè TV se veye l ap veye m pou l al pran l lannuit. Non, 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 pè TV pa moun pou sa. An, m panse se veye l t ap veye m pou l t al pran l lannuit. Pè TV pa moun pou sa. Pè TV se yon moun de fanmi. Konpè TV ou mèt fè l konfyans, si w wè li di w richès la la, li la. Men Keyla, sèl sa m ap swete w, fò w fè anpil atansyon. Ebyen ok, m ap fè atansyon tonton. E apre sa, sa w sot fè la menm, èske se desann w ap desann, kote w ap fè menm? Monchè, pou m di w, m kòmsi pa gen bon sans mwen sou mwen, m pa. Ebyen tonton ann ale, m p ap ka kite w la, si w pa gen bon sans ou, m p ap ka kite w la, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. M pral antre lakay la la, m pa konn si yo p ap mete m deyò. Gade, peyi kayefou pa bon non, ou pa bon, ou pa bon. Sa k pase pou mwen sa? Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Sa w fè la? Sa w fè la? Talè, talè, talè. Ki jan w ye, peyi kayefou? Sa k pase menm konpè Ti? Mesye, ou pa pèdi nan bitasyon an? Konpè Ti, se pa fòt mwen non. Se kòman e pa fòt ou a? M ap mache avè w, gade. Konpè Ti, ou konn bagay yo. Sa k pase? Non, m fè yon pakèt tan nan lari a, e pa fòt mwen. Ebyen, kounye a tou, gade, gade, monchè, m gade, m sòti anlè anba a. E jou w wè m ap antre avè w la, depi lè a mwen menm m ap chache w mwen a demwazèl la. Kounye a la, se Bondye ki fè ki kwaze Keyla sou wout la. Ki ka yon lòt nouvèl. Pitit mwen gon lajan nan richès sa. A! Ebyen, konpè Ti, sa k pase? Ebyen, nou rich! Se pa nou rich, yo pa e lajan. Yap li yo konnen mwen menm, m pa twò nan ba yo, madanm mwen e levanjil li ye. M pa ka pran lajan. Jezi la wè, gade, ti fanm nan Keyla gon gwo rich. Keyla mande anraje wi pou m bat fanm nan. Keyla di m sa, li al fè rechèch la. Ou te wè? Men si w kwè m mantò, si w kwè m mantò. Kounya la Konpè Divi, kounya la Konpè Divi antanke granmoun, konnen nou pa ka sòt. Wi, nou pa do sòt. Nou pa do sòt. Men ou genlè gon bagay sou ou tou, bitasyon pa vle wè. Èske anlè w pase menm? Monchè, kounya la menm mwen m pa konn kòman m fè tonbe la. M fè kenpòt 3 jou m mache nan raje a. Nan raje a. Kounya la se pandan ke ou wè nou t ap mache kounya, gon toubouyon ki pran. Nou pral ale, nou prale paske m pa wè madanm nan depi lòt jou ke li la di m l ap mande pou mwen. Li deja mete w deyò. Wi, yes. Li deja mete w deyò. PJKF, PJKF, nou p ap ka jan bagay yo ye la. M ap oblije ale paske mwen menm m pè kou, m pè limyè, bri nan bouk la e marigwenn, lè m tande bri nan marigwenn nan zòrèy mwen k ap bwa kòde an m soti. Antouka konpè Tino, ou konn sa k pi bèl la? Afè richès la m tande a. Wi, gen lajan, lajan. Dyab la montre m anpil kòb, men pitit mwen, gade. Woy, n ap jwenn gason ankò, n ap vin jwenn gason ankò, paske w wè n ap byen bat sa yo ap sèvi yo pa vle ankò. Wi, kounya la, afè richès la. E koute m nan, wi, depi Keyla rich, m tou rich tou. Ah wi, madanm mwen la, mwen m pa konprann pa la fè. Lè lajan sa tonbe, m ap fè yo. Yo mande pou m ougan, wi, anlè a. Mwen pa gen bitasyon. Wi, bitasyon, mwen pa gen. Nou deja rich. Lè m nan bitasyon, kay mwen ap gen lajan. Nou deja rich. Non, di m kote w te ye. Depi se l pase, ou deyò pa antre, di m poukisa, poukisa, hein?